Ok, hello guys, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò e mwen salye Touch Production trè fò. M ap di yon gran mèsi pou sipò nou guys. Pa neglije pataje, abòne, like, kòmantè. Paske se sa yo ki pou fè Touch Production avanse. Aye, si nou renmen seri ke n ap lage yo, fòk nou toujou abòne, like, pataje, kòmantè. Malgre sa, m pa met ti pafen non, men m pa konn si bagay ap parèt nan videyo an, ou konprann? Ok, m ap salye Fransley, m ap di Fransley acteur, Fransley, yon gran mèsi paske li te mete Touch Production sou pye avèk Yahweh tou. Yon gran mèsi pou sipò ke ou ba nou nan Touch Production. Paske Touch Production, mwen renmen l anpil e mwen renmen l anpil. M ap di nou, pa neglije kòmantè, pataje, like. Mwen bliye bay non m, non pa m se Bensley.